Kòman nou ye? Kòman nou ye? Alissa Cuisine nan kay la ankò. Mwen vin avèk yon nouvo resipi pou nou. Se yon ti tchaka byen senp. Sa se mayi m, pwa m. M te gentan mete mayi a tranpe. E mwen gen yon pressure cooker, mwen mete li bouyi nan pressure cooker, but si w pa gen, w ap bezwen chodyè, l ap pran yon pakèt tan. Ok. So m gentan, mwen fè la, m ap fè l avèk pye bèf, mwen te gentan mete plase mayi, piman, ten, pèsi, m al mete ladan, m ap mete ti mayi sa yo ladan. Gen epis ayisyen m fè, mwen gen ten, pèsi, mwen gen safran la, mwen gen lay, bè. Sa se tout engredyan mwen pral mete ladan pou m fè ti tchaka. Gen moun ki mete joumou ladan, but mwen menm, gen moun m pral ba ladan ki fè asid, so mwen pa mete joumou, m ap fè l konsa. Sa se epis, yon ti epis m ap mete nan chodyè a pou fè yon ti fri. M ap mete zonyon rache, piman dous rache, lay, tout ti epis mwen te gentan rache yo. M ap fè yo fè yon ti fri nan chodyè a. Pa bliye, si w pa gen presyon pou bouyi mayi avèk pwa, l ap yon ti jan pran tan. Sa fè m fè videyo an kout konsa, paske m gentan bouyi pwa off camera, m bouyi mayi a off camera, tout bagay ki long yo, pye bèf lan ki pou bouyi a, mwen bouyi off camera, sa fè videyo an kout konsa. Epi, mwen pa vle fè videyo twò long pou nou, mezanmi, pou nou ka gade. Epi, friti epis lan, mwen vide pwa mwen sou dlo li te bouyi an, mayi an tou, mwen mete mayi an la, epi pye bèf lan te bouyi nan yon bon dlo, bon epis ayisyen mwen te prepare pou li, li byen gou. M ap pral vide la tout dlo bouyon, tout sòs. Sa mwen fè, mwen retire lwil yo, paske pye bèf gen, menm si w netwaye l, retire grès, but lè l bouyi gen ti grès ladan tou. Pa bliye sante w konte, ok? So, retire grès yo avan ou use dlo an. But stock lan vrèman, vrèman, vrèman bon. Sa se yon bouke ten a pèsi m ap mete la, piman bouk, pou l ba l bon ti gou. Sa se mayi yo m ap mete. M ap byen sa fè yon ti bòl, m ap mele yon ti farin frans avèk yon ti farin manyòk. M ap fè yon ti bòl tou piti pou m met ladan. M pa vle l konplike, m pa bezwen anpil bagay ladan. Gen moun ki mete yanm, ki mete malanga, ki konn mete tout bagay, but mwen menm, m wè la, li deja gen mayi, pwa l deja konplike, so mwen fè li senp. Si w vle tou, ou menm lè w ap fè l, ou ka mete sa ou vle ladan. Sa depann de kijan ou vle manje w gen, ki gou ou vle manje w gen. Sa se safran, m ap mete, m sot mete ten, m ap mete safran. Sa se yon ti jiwòf an poud, m ap mete yon ti moso ladan. Anmi, m ap mete yon ti poud ladan, mwen di ti moso. M ap mete yon ti sèl tou piti. Paske pwa te bouyi avèk bagay, vyann nan te gen epis, you know, m ap fè atansyon paske m pa manje bagay ki gen twò fò sèl. Sa se yon ti epis sazon m ap mete ladan la, ki pa gen MSG ladan. Pa bliye mwen pa janm use Maggi nan kwizin mwen. Sa se yon ti pwav, mwen pral pike l nan yon ti piman dous, pou m ka lage l ladan tou. Bagay teknik sa, lè w fè li, li ba manje a yon bon ti gou. Ok, mwen mete l ladan kounye a. Sa se yon ti, m pran yon ti ji kokoye, m te kokoye, m tache, m te bwè dlo a, epi mwen te blende li, m t ap fè manje, epi gen yon ti kiyè ji mwen mete ladan la, jis pou ba l yon bon ti gou. Ok, si ou pa gen l tou, w pa bezwen fòse mete l ladan, si ou pa jwenn. Kouvri l la pou li bouyi. Sa se yon farin manyòk, cassava flour. Mwen pral mete li avèk yon ti farin frans. M ap pran yon ti kòp nan chak. M ap fè yon ti bòy tou piti. Paske m vle yon bagay tankou ki pou ladan. M pa vle fè la sèl mayi a bagay pou m ka ba, you know, pou m ka, m renmen bòy tou anyway. So, m ap fè li, m ap mete yon ti lwil ladan, yon ti epis, epi m ap ti sèl, yon ti dlo sèl, epi m vide l, epi mwen fè yon ti bòy tou piti pou m mete ladan. Mwen mele, pa bliye, mwen mele farin frans. Si w poko fè esè sa, ou ka fè li. Farin frans sa avèk yon ti farin manyòk. Sa depann ki kote w rete, ou ka pa ka jwenn li tou. So, mwen mele li avè l, li bon anpil. Mete l nan bouyon konsa, lè w fè bouyon avè l, yon ti bòy la soti yon jan, oh my God. Sa se ti sèl m pral mete nan yon ti dlo pou m ka fè bòy lan. Pou videyo a pa tèlman long, m p ap fè li, m p ap montre nou tout. Tout jan m ap fè, tout moun konnen kijan yo fè bòy, dlo, sèl, yon ti lwil, yon ti epis, epi w brase bagay li, woule pat lan. Sa, tout moun konnen kijan pou yo fè l. Men m konn mete ti lwil oubyen bè ladan, jis pou ba l yon bon ti gou, that's it. Ka mete ti epis ayisyen ladan tou. Mwen, m konn mete ti poud sazon nan ladan pafwa. Pafwa lè epis mwen fini, m pa gen epis, m konn mete ti poud sazon nan. Sa se tchaka k ap bouyi la. M ap fin prepare ti bòy yo, m pa fè yo twò gwo. So, m pral lage l ladan la, men ni. Gentan gen tout bagay li ladan la, ou pa bezwen ajoute anyen. Sèl sa w ka fè, goute pou wè si l gen ase sèl. Ok? Kounya la, m ap mete ti bòy mwen yo ladan. M konnen ti pitit mwen ap renmen li, paske li renmen, depi se bagay bouyon, soup, li renmen yo, li renmen kòn. So, kòn yo m plis mete yo pou m ka ba li. Paske li renmen kòn anpil. Sa se lòt ti epis mwen te gen la, men la, m pa konnen sa, paske se, ok, m pral mete yon ti poud, pa jiwòf non, yon ti poud, ok, yon ti poud pwav, yon ti pwav an poud. Kounya la, mezanmi, m pral retire ten pèsi an, pa bliye, lè w kòmanse fè manje, lè w mete bouke gani ten pèsi nan manje, depi manje a kòmanse bouyi, ou wè l pran tout esans, tout bon gou a gentan ale nan manje an, ou retire piman, ou retire bouke gani an, paske si l pral gaye, ten ap gaye bagay nan manje an, li pral fè manje a gen yon lòt koulè, epi li pa bon tou. Gen moun ki pa renmen l, so toujou retire l. Se tankou si w gen timoun tou k ap pral manje, piman ka al kraze, you know. So, fèt, m just retire, ou ka retire li. Kite li fè yon ti, jan moun yo konn di an, fè yon ti konsonmen la toujou pou. Li gentan fini la tou, ok. Men ni, men ti tchaka. Men kijan l sòti, epi mwen di nou mèsi, tout moun ki t ap gade m, ki te pran pasyans, ki te gade. Mwen eseye fè videyo an ti jan kout, pou nou ka wè resipi, epi pou nou pa tèlman dekouraje tou lè n ap gade yo. Mèsi tout moun, thanks everybody. M ap pran yon lòt videyo ankò, m ap pote yon lòt ti resipi pou nou ankò very soon. Bye bye. Have a nice day, everyone.